Yon lòt resèt, yon lòt savè ak yon regal. Wow! Nan asyèt mwen ajoute vyann hache oubyen vyann moulen, mwen mete pèsi ladann, mwen met paprika, poud pwav, mwen mete poud jenjanm ladann, epi la mwen ajoute yon lòt poud ki genyen ladan li lay, ki genyen zonyon sèch. Epi mwen ajoute yon ti zonyon ladann, kounye a avèk men m ap byen petri pat la. M ap pwofite raple w si ke ou nouvo oubyen nouvèl sou chanèl sa, ebyen pa bliye abòne. Epi m ap raple w tou ale sou paj YouTube lan pou kapab abòne ansanm avè l si w potko fè sa, epi a chak fwa nou lage yon videyo, pataje l, kòmante. E lè ke w abòne, w ap toujou, w ap premye moun ki jwenn notifikasyon de chak videyo ke nou lage. M garanti w ke w pap regrèt paske paj sa li menm, objektif li se ede w fè w gen amou pou kwizin. Si w te deja gen, fè w gen plis amou pou kwizin pandan ke n ap vin avèk yon touch, yon lòt touch, yon nouvote. Apre ke mwen fin byen petri vyann mwen an, kisa m pral fè kounye an? Mwen pran yon pòsyon, epi kounye an mwen plati l. Donk ou menm ou kapab fè l fè yon boul, ou kapab fè l fè sa w vle. Men mwen petri l, mwen vire l nan men m, apre sa mwen plati l, m ap fè l plat, epi mwen depoze l nan yon asyèt. M ap pwofite salye tout fan Widoo yo ki toujou la, k ap sipòte Widoo, pataje videyo yo. Se gras ansanm avèk nou menm ki fè mwen toujou egziste. Donk, m ap kontinye fè menm ti bagay lan, jan ke nou wè a, m ap kontinye fè menm jan ke mwen plati yo, epi mwen mete yo nan asyèt lan. Apre sa, pou m kapab kontinye ansanm avèk rès preparasyon an. Nou pral sezi wè, mes amours, kòman ke resèt mwen an li menm li pral la byen, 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 byen gou, byen bon, byen enteresan. Ok, n ap gade la ke nou wè mwen avèk vyann mwen an, li fè 5. Si pa w la plis, li kapab fè plis ke sa oubyen li depan de kantite moun ou gen lakay ou. Kounye a, kisa m fè? Mwen pran yon zonyon, ebyen mwen ap dekoupe li. Apre m fin dekoupe zonyon an, kisa m fè? Mwen pran yon pirèks, ou kapab pran yon plato, nenpòt sa ou vle a, epi mwen mete zonyon m yo nan pirèks lan. Pandan w ap mete l, w ap tou pwofite dekole yo, ok? M ap kontinye mete yo nan pirèks lan. Apre ke mwen fin mete tout nan pirèks lan, mes amours, ebyen kisa m fè la? M ajoute yon ti sèl, mwen ajoute sou li yon ti poud pwav. Epi apre m fin ajoute poud pwav la sou li, mes amours, kounye an kisa Widoo pral fè? Ebyen, mwen ajoute la yon ti poud ki gen pèsi sèch, ki gen lay sèch ansanm avèk ki gen zonyon sèch ladan l. Epi kounye an mwen ajoute lwil doliv. Men ou menm li depan de ou menm de lwil ou sèvi an, se li menm ou kapab ajoute sou li. Apre ke m fin ajoute l, kounye a vyann mwen yo ke mwen te plati an, mwen te fè, mwen te ba li fòm nan. Kounye an mwen pral ajoute li sou tèt zonyon m nan. Ok, ti nounous Widoo yo. Apre ke mwen fin ajoute yo sou tèt zonyon m nan, ebyen, dezyèm bagay mwen pral fè la, nou pral sezi. La mwen genyen yon ze ki rape. Mwen te bouyi ze m nan, mwen kale l epi mwen rape l. Epi kounye an, mwen ajoute l sou tèt vyann mwen an. Vyann hache m nan ke mwen te gentan fè preparasyon an, mwen mete l sou li. Ou pa ta imajine, mwen poko fini apre m fin met sa a sou li. Apre m fin mete l sou li, mes amours, kounye an, kisa mwen rete pou m mete la, mwen ajoute fwomaj rape. Li depan de ou menm ki kalite ke ou renmen, paske chak moun gen yon savè, chak moun gen yon bagay ke yo plis renmen ke yon lòt, ou kapab ajoute nenpòt mak fwomaj ke ou vle, ou ka achte l epi ou menm ou rape l, oubyen ou kapab achte l tou rape, paske yo vann li konsa. Apre ke m fin mete l Si w vle, ou kapab mete yon ti mayonèz sou tèt li avan ke w mete l nan fou. Mwen, mwen pa t chwazi mete anyen sou li. Mwen te vle tann se lè ke li fin bon pou m mete sa m ap mete an sou li. Nou wè kòman l ye, mes amours? Li vrèman, vrèman, vrèman gen yon bèl dekò. Li parèt trè bèl, trè bon. Mete l nan fou, 180 degre a la rigè, 45 minit. E vwala, mes amours, la li anndan fou an, nou wè kòman ke li parèt la. Ayayay, li anndan fou an la. Ebyen kounye an, men ni ti noulous widou yo, men rezilta n ap gade kòman l ye. La li fè dlo pou kont li, si w vle w kapab retire l, ou retire dlo a ladan l. Ebyen men ni ti nounous widou yo ki tèlman gou, ki tèlman bon, ki tèlman ekselan, wow! Aprè w fin goute resèt sa a, mwen garanti w, ou pa pral manje, ou pa pral manje vyann ache lòt jan ke konsa ou pral fè l lakay ou, kote ke tout moun ap byen renmen l, tout moun ap byen manje l avèk anpil amou. Ok, ti nounous widou yo, nou ap gade la kòman ke li ranje nan asyèt la. La mwen ajoute yon ti sòs tomat sou tèt li. Mwen ajoute yon ti sòs tomat sou tèt li. Epi kounye an mwen pral koupe l pou m kapab montre. M konnen petèt ou kapab di èske li kwit. Wi li kwit, li kwit vrèman byen kwit mes amours. Donk se wow. Ou konn tande wow, se wow paske li vrèman vrèman gou m garanti w. Donk ou pap regrèt ke ou fè l. Si tout fwa ou pa gen fou, ou ka fè l tou nan kastwòl. Aprè ke ou fin mete zonyon an nan kastwòl lan, epi w ap mete vyann nan sou tèt zonyon, menm jan tout pwosesis lan fèt lan. Aprè sa, w ap mete l sou yon dife ki vrèman dou, yon dife ki vrèman ba, epi kisa w ap fè aprè w fin mete l sou dife dou an, w ap kouvri l avèk yon kouvèti, epi w ap kite l fè nonb de tan sou li, m garanti w, w ap fè l tou. Ou pa oblije se sèlman si w gen fou pou fè resèt sa, men menm lòske w pa gen fou tou, ou kapab fè l, ou kapab fè l nan kastwòl oubyen nan chodyè ki fèt pou sa, se pa nan chodyè ki tankou tòl yo non, nan bon jan kastwòl ki fèm, ki près, donk ou kapab fè l tou. Ebyen mes amours, kòm etan done nou wè tout kòman ke m te prepare resèt mwen an, li trè fasil, li pa difisil ditou, nenpòt moun kapab prepare l, ebyen al degaje w prepare l tou. A la pwochèn pou yon lòt videyo, pa bliye ke Widoo renmen nou anpil.